Ok. Mwen pwofite okazyon pou m salye chak kretyen, chak kretyèn e menm sa ki pa kretyen tou. E lè m di menm sa ki pa kretyen, konprann sa trè byen. Wi, tout moun se moun. Kretyen se, kretyen pa vle di se Jezikri ki bay nou non kretyen an. Kretyen an se lè payen ki di, a, moun sa yo pou fason y ap viv, yo se kretyen, moun sa yo sanble avèk Kris. Poukisa? Se konpòtman Kris ki te pwouve sa. Egzakteman. Ok. Nou pral pale kòman gen anpil mò anndan legliz, kòman moun ap peri, kòman legliz vin tounen banbòch, bank bòlèt. Ok. Jounen jodi a, ann pran egzanp. Labib pale de 5 don ministeryèl. Ban m 5 don yo. Apot, pwofèt, 3, 2, evanjelis, 3, Pastè. 4. E doktè. 5. Men jounen jodi a kiyès ou wè? Sèl pastè. Pastè k ap rache, se pastè k ap vide. Ale pastè papa, Men jounen mwen pa ladan non mwen. Se yon bagay ki reyèl frè m. M pa ladan non pastè papa. Pran egzanp. Labib pale pou 5 don sa yo, poukisa pou kò a ka grandi nan konfyans avèk nan lafwa. Sa vle di. Pa Apot la la poukisa l la e la pou enplante legliz men jounen jodi a se pastè kap fè legliz se pastè kap konstri legliz kap enplante legliz sa son fot li ye se sak wè gen moun kap mouri legliz konsa dezyèmman Men sa vle di moun yo pat dwe mouri legliz pastè papa? Non pase kote Kris pase se lapè se lajwa pran egzanp Detewonòm 32 vèsè 39. Li di se mwen menm menm ki Senyè a. Se mwen ki bay lavi. E se mwen ki pran lavi jan m vle. Se mwen ki bay maladi. E se mwen ki pou bay gerizon. Li di pèsonn pa ka rete yon moun anba men mwen. Sa vle di pou yon moun mouri, fòk se Jezi ki di sa. Se sa l di nan Amòs 3 vèsè 10. Li di pa gen sa m ap fè pou m pa avèti pèp mwen an. Si gen yon jèn gason, an de 19 an, k ap mouri legliz la, Labib gentan sipoze Dye sipoze avèti moun kap dirije legliz la di gen tèl jèn moun li pral pran paske se li kap di li pap pran okenn desizyon sanl pa avèti pèp li a. Men èske ou panse ke tou si ti jèn nan li menm li pral mouri e si pastè a di sa èske sa pap koz li ale pi rapid si li ta pral fè 2 jou èske ou pa panse menm yon jou li pap pran? Pran egzanp, lè legliz la tap konstri, Sonje byen, legliz la pran nesans e suit des apôtres et des prophètes, sur les fondements des apôtres et les prophètes. E sa vle di, legliz la dwe genyen pwofèt la ki la ki reprezante kòm je legliz la. Lè gon aksyon k ap fèt anndan legliz la pou l gentan wè l. Lè gon malfektè k pou prat anndan legliz la pou l gentan dekouvri l. Lè pastè a kwochi Pou l devwale pastè a. Lè evanjelis la fè yon bagay ki pa bon, pou l devwale l. Lè dyak la fè yon bagay ki pa bon, swa li bat madanm li, swa madanm li avèk nan lè kondit, li la pou l devwale l. Mwen pastè pa mwen, mwen pa la ankò. Pran egzanp, jounen jodi a, depi yon legliz gen pwofèt, y ap mete l deyò paske, poukisa? Pwofèt la, lèstomak li glise. Ok. Men ok pastè papa. Men tankou kesyon sa li te gen pou poze w li. E m panse anpil moun ap kontan tou. Tankou wè e lè nèg yo legliz, dèfwa m konn ap swiv gen legliz konn e kanpe devan yo sinon m ka pase epi mwen sa di sa pè moun nan parèt ou wè senpman leve de men tande e son pakèt bagay èske nou sa èske se lespri de dyak ki nan yo vre? Ok, pran egzanp, si yonn nan bagay ou pa ka konprann, li gen sa k rele Sentespri. Gen moun ki mal konprann Sentespri. Sentespri o menm yon moun ki pa konvèti ka resevwa Sentespri. Kòman? Jou de la Pannkòt nan Ak 2. Nan Ak 2 lè Sentespri t ap vini, kisa k te pase? Flam dife te tonbe sou tout moun, tout moun te pale lang. Tout moun te resevwa pouvwa di Sentespri. Konèy. Pou Bondye fè Konèy konprann mesaj ke apòt Pyè pral bay la, kisa l fè? Li fè Konèy ranpli di Sentespri pou l konprann. Ok. Men jounen jodi a, tèlman gen magouyè anndan legliz. Avan yo leve yon kantik, yo gentan ranpli, pandansetan yo gen twa kat fanm. Moun sa yo se dè demon. Depi yon moun ap viv nan moun nan ap viv nan salte, ou wè l toujou resevwa di Sentespri. Moun sa sèten li gon demon. Jwenn espri danlè tou. Espri danlè, pran egzanp de nèg Pannkòt yo. Nèg Pannkòt yo tout jounen ap pale lang, tout jounen yo di yo resevwa Sentespri. Yo sèvi avèk vèvenn, yo sèvi avèk pafen Florida, yon pakèt bagay. Nèg sa yo se malpwoprete. E se sa m vle di w. Yon legliz dwe genyen senk don ministeryèl, dwe gen yon apot ki la pou enplante, dwe genyen yon pwofèt ki la kòm je legliz la, dwe genyen yon evanjelis ki la pou ranmase moun, yon bagay ou pa t ap konnen tou. Evanjelis pa ka preche anndan legliz. Evanjelis la la pou rasanble moun, pou vin pote ba pastè a, pou pastè a bay doktè a la, pou doktè a fòme moun. Sa k wè nou chak gon pawòl diferan, se paske nou pa gen menm doktè. Si te gen menm doktè, nou t ap ansenye nou yon sèl doktrin. Pran egzanp, lè bòkò a konnen vra bòkò parèy, kòman fè kretyen an pa ka konnen lòt? Depi de kretyen kwaze se nan bif pou yo ye. Poukisa? Paske yo p ap etidye menm doktrin. Se klè. E si yonn nan bagay ki fè Ayiti divize konsa, se yon kesyon de doktrin, de legliz. Si m se nan legliz entèl, m pa ka zanmi avèk legliz. Men m swete nou konprann sa trè byen. E si gen kesyon, m ap tann nou sur les 5 dons ministériels. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen wi.